pou ouvri Bib ou ansanm avèk mwen. Le Psaume 91, le verset 3. M mande w pou ouvri Bib la pou w kapab li ansanm avèk mwen pandan pastè Dedel ap prepare li, li menm ansanm avèk madanm ni, yo pral fè lekti sa a ansanm avèk nou. Psaume 91, le verset 3. Bon, ti tan tou piti pou kapab chèche. Mèsi paske pastè Dedel gentan jwenn sòm nan. Ebyen, an nou li ansanm. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Zanmi oditè, moman sa se yon moman trè espesyal kote anpil moun, anpil Ayisyen ap reflechi sou dat espesyal sa ki se yon 18 me, 18 me 1803 e 18 me 2022, sa fè anpil ane kote pèp sa te gen yon nouvo drapo. E nouvo drapo sa, li te sinifye ke pèp sa te pran libète l. Pou l te pran libète a, se pa t yon bagay ki te fasil. Nou lè Ayisyen, nou konnen anpil batay, anpil batay, anpil moun mouri lè de kote. E anfen, lame fransèz la te met ba devan lame endijèn nan, efektivman, le 18 me a Lakayè, yo te dote nasyon sa a de yon drapo, ki sinifi yo pa esklav lòm ankò. Yo pa esklav yon grand pwisans ankò, yo kreye byen fò e yo lib. E yo te gen yon jeneral alepòk ki se Desalin. Desalin te kriye libète ou lamò. Tout sa ki vle mouri an òm lib, yo vle, yo dwe aranje yo otou de Desalin. Se te deklarasyon sa a Desalin te fè. E sa ki vle rete esklav blan fransè yo, se pou yo soti. E tout la garnison, yo te kriye d'une seule voix, nous mourrons tous pour la liberté. Jodi a, nou pa esklav yon nasyon k ap domine sou nou fizikman ou di mwen vizibleman, men peyi nou ap domine pa de pwisans demonyak. Gen anpil fòs k ap domine peyi sa a. Gen anpil fòs ki rann anpil moun nan peyi sa a esklav. M ta mande w jounen jodi a, èske w pa ta renmen gen yon nouvo van ki soufle sou lavi w? Èske w pa ta renmen wè yon nouvo jou nan lavi w? Menm jan, 17, 18 me, a Lakayè, e tout ofisye yo, tout wo grade yo e tout moun te dakò pou yo te gen yon lòt nasyon, e yo te gen yon modis alepòk ki se Catherine Flon, e Catherine Flon te rapid, rapid, li dechire pati blan an, li elimine blan franse, epi li koud nwa e ble, nwa e wouj ansanm, epi yo fòme yon nouvo drapo. Jodi a, M pa konnen si ou santi ou gon opresyon espirityèl k ap domine w. Ou gen de fòs demon k ap domine w. Men èske w vle lib? Èske w vle lib? E si ou vle lib jounen jodi a, anba tout sa w ap andire yo, s on sèl moun wi ki ka rann ou lib, Lesenyè Jezi. Lesenyè Jezi pran pozisyon pou li, e depi ou pran pozisyon pou Lesenyè Jezi, menm si ou wè ènmi an ap tire flèch sou ou, l ap tire flèch yo jis pou l fè w pè. Men ou pa bezwen pè, on grenn cheve nan tèt ou p ap rache. Ou pa bezwen pè, anyen mal p ap rive w, paske Letènèl li omilye de ou. M pa konnen èske ou vle lib jodi a. Si ou vle lib, ou dwe pran pozisyon pou Dye. E Desalin te relate pawòl sa a, si yon moun vle toujou rete esklav blan franse, ebyen se pou yo soti anndan fò a. Men si yo vle mouri an òm lib, se pou yo rete oprè de li. E tout ganizon an te kriye, yo prèt pou yo mouri an òm lib. Jounen jodi a, èske ou vle libere anba opresyon Satan? M konnen Satan ap ba w anpil presyon. Satan l ap fè w wè gwo bèt k ap vin vale w, gwo chyen k ap vin devore w, gwo bèf k ap vin fonse w, gwo koulèv k ap vin vale w. Men ou konnen nan non Jezi, pa genyen pwisans ki ka kenbe devan Bondye. Devan Bondye tout pwisans te fè bèk atè. Menm jan lame fransèz la te fè bèk atè devan lame endijèn nan. Jounen jodi a, nou se yon nasyon ki lib. Se vre, nou gen anpil pwisans k ap domine nou, se vre nou gen anpil vye fòs k ap domine nou, se vre nou gen anpil Ayisyen parèy nou k ap domine nou, ki rann nou esklav. Gen de kote ou pa ka ale. Gen de katye ou pa ka pase. Gen de vil, si w al ladan l, se sou chans, swa ou tounen oubyen ou pa tounen. Gen de komin ou pa ka frekante l. Kèlkeswa sa w te ye a, ni timoun, ni granmoun. Pa gen respè pou pèsòn. Men nou konnen, si nou vle, n ap rele Bondye, e Bondye li menm, l ap ba nou libète. Vèsè a di, Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Se Letènèl. Se Letènèl. Men pou sa fèt, fòk ou konfye w nan li. Fòk ou remèt ou totalman ba li. E fòk ou deside pou w mennen yon vi de sanktifikasyon. E tout lè fwa ke w deside pou w mennen yon vi de sanktifikasyon, ènmi an, li p ap kapab reziste. Ènmi an pa kapab reziste. Li pa kapab rete paske ou gen yon chalè k ap degaje anndan w. E chalè sa a k ap degaje anndan w nan fè ènmi an pa kapab reziste. Se Letènèl sa a k ap delivre nou. Lòske ènmi an ta konnen li gentan tann tout pyèj pou nou, kòd yo menm deja nan pye nou, kòd yo menm deja nan men nou. Men avèk pouvwa Senyè a, filè a ap kase epi nou menm n ap vòltije. Zanmi oditè, lòske w ap mache avèk Dye, se pa ti gran jwa. Lòske w ap mache avèk Dye, ou pa nenpòt ki. Ou gen dè milye de sòlda ki kanpe otou de ou pou ba w sekirite. Sòm kote nou sot li a, li pwouve l dans le verset 7, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement, tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Si ou pa gon fòs ki pwisan ke fòs mechan an, ou p ap kapab ranpòte laviktwa, ou p ap kapab jwenn libète. Men se lòske fòs pa w la, li siperyè avèk fòs ènmi an, enben lè sa a, ènmi an ap bat ba. Pou fòs pa w la siperyè avèk fòs ènmi an, ou bezwen konfye w nan Letènèl dèzame. Se sa wi, zanmi oditè, nou bezwen konfye nou nan Letènèl dèzame. Moman sa a, m pa konnen kisa w ap travèse, m pa konnen kisa w ap andire, m pa konnen konbyen ènmi an debòde kontre ou. Men on sèl bagay n ap di w, si ou mete konfyans ou nan Bondye, ebyen ou gen pouvwa pou domine sou tout bagay ki mal. Ou gen pouvwa pou ranpòte sou tout bagay ki mal, paske moun ki avè w la, se Jezi l rele. Moun ki avè w la, se Bondye l rele. Pa gen moun ki ka kontrekare sa l fè. E plan l pou pitit li yo, pèsonn pa konnen yo. Li pa devwale l a pèsonn. Li pa devwale l a pèsonn. Se egzekite sèlman li egzekite l. Epi rapid. Jodi a, zanmi oditè, se yon dat trè espesyal. Yon dat kote anpil moun nan lari ap fete. Kote anpil moun nan lari ap fete. Men fete san Jezi, se vre, fizikman, ou ka pa genyen yon kòmandan pou di w fè sesi, fè sela. Men espirityèlman, ou ka genyen de demon. Ou ka genyen de demon k ap domine w. Paske gen yon seri de moun, se mechanste y ap fè. Ou jwenn gen anpil moun nan lari a kounye a. Gen gason ou wè yo ni kò, gen fi ou wè yo ni kò, yo gen yon demon ki fè yo nan tout vye fatra ap manje labou. Men moun sa yo bezwen yon liberatè pou kapab libere yo. Yo bezwen endepandan. Men, fòk gen moun ki pou batay pou yo. Fòk gen moun ki pou batay pou yo, pou yo soti nan sa yo ye a. Èske ou pran pozisyon pou batay? Pou di Ayiti dwe libere totalman? Ayiti dwe soti anba esklavay peche? Ka se peche k ap domine nou ki fè lòm pa vle wè lòm. Lòm tounen yon lou pou lòm. Lòm vin egoyis. Lòm vin egoyis. Zanmi oditè, jodi a se yon jou trè espesyal. Men lotè de ce psaume, li di car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Èske w sonje ki jou w te rankontre avèk Jezi? Èske w sonje kisa l te fè nan lavi w? Wi, ou dwe montre ke w rekonesan ke kote w te ye a, si Letènèl pa t al foure men pran w, si lèzanj di syèl pa t al batay pou ou, ou t ap anba esklavay peche. Jodi a, chak moun k ap fete fèt drapo peyi yo ki senbolize yo se yon nasyon. Men èske ou konnen s on ti tan ou gen pou pase sou tè sa? Vrè kote nou pral rejwi etènèlman an, se nan paradi selès la. Èske ou fè yon preparasyon pou paradi sa a? Se sa k pli enpòtan an, wi. Isiba, gen doulè, gen soufrans, gen enkonpreyansyon, gen imilyasyon, gen mepri. Men nan palè anlè a, nan palè anlè a, se bonè, se bonè, se bonè. Jan dekri palè sa a, pèsòn poko janm wè l a zye. Menm dekri, yo pa ka dekri l. Zanmi oditè, ann nou rapwoche nou pi prè Kris. Se li menm ki kapab delivre nou de la pès e de sè ravaj. Se li menm k ap kouvri nou anba zèl li pou l pa kite anyen mal rive nou. M pa konnen konbyen flèch ènmi an tire dèyè w, men yon sèl bagay, ou la toujou. M kapab chante menm jan avèk otè sa a, gade m la toujou. Pou w la toujou, se paske Letènèl sèvi yon ranpa pou ou. E si l pa t sèvi yon ranpa pou ou, sa ou andire, sa ou ap travèse, ou ta ale deja. Se vre kò fizik la ap soufri, men espirityèlman ou konnen w lib. Wi, m konnen gen anpil moun nan kò fizik la, y ap soufri. O, yo konnen anpil doulè nan kò fizik la, men espirityèlman yo lib. Yo pa dwe bòkò. Yo pa nan pèdi nwit. Nan vodou, nan kafou, nan simityè. Yo pa nan pèdi nwit nan yon bann lòt vye bagay. Men, yo lage yo nan bra Bondye, e Bondye li menm, li rann yo lib. Zanmi oditè, m pa konnen, petèt ou gon bagay k ap domine w, ou santi menm respire ou pa kapab respire, ou santi menm viv ou pa kapab viv ankò. Men m ap di w, di tout a Jezi. Sè Jilyèn, di tout a Jezi. Sè Melio, di tout a Jezi, tande. Sè Ano, ou pa bezwen pè, gwo van yo, yo gen pou yo sispann vante. Lame fransèz la pa t panse si lame endijèn nan te ka bat li. Se konsa wi, lè ènmi an wè li kòmanse tire gòl, l ap bay gòl, li panse se fini, l ap fini avèk nou. Men kite m di w, tout tan Letènèl pa bay, anyen mal p ap rive w, tande. Zanmi oditè, ann nou apwoche pi prè Kris nan moman midi a. M pa konnen kisa w ap fè kounye a. M pa konnen nan ki aktivite ke w ye. Men n ap di w, ou menm ki santi ou mare, ou menm ki santi ou twouble, ou menm ki santi ou pèsekite, m ta renmen ke pou fè Bondye konnen sa w ap travèse a. Wi, ma fille, mon garçon, Dye gen solisyon nan sa w ap travèse a. Li konnen. Li konnen, frè Bolivar, Dye konnen. Frè Dodo, Dye konnen sa n ap travèse a e l gen plan pou nou. Sè Jocelyn, Dye konnen. Sè Fritznel, Dye konnen sa w ap travèse. Dye konnen nan ki lamè wouj ou ye. Men yon sèl bagay n ap di w, li p ap kite w nwaye, tande. Chak moun ki nan sitiyasyon difisil, Dye p ap kite w pou kò w, l ap prèt pou l vin pote w sekou. Pastè Lucma, Doktè Daniel, Pastè Salonique, Pastè Dedel, Dye konnen sa w ap travèse e l mete dè milye danj pou vin ba nou sekou. Li vle pou nou lib, e lòske w lib, n ap kanpe, n ap di, Ozana, Ozana au plus haut des cieux. Sè Ronald, Dye gen sipriz pou ou. Sè Joseph, Dye gen sipriz pou ou. Sè Anne Rose, Dye gen sipriz pou ou. M ap di w, pa bay legen tande. Rete la, paske se la lib ki gen libète. Se la ki gen viktwa, se la ki gen pwisans, se la ki gen otorite a lenfini. Tout grand pwisans yo, yo gen yon lè pou yo bat ba. Yo gen yon lè pou yo pa grand pwisans ankò. Men Letènèl dèzame, l ap renye etènèlman. Zanmi oditè, menm jan 18 me 1803, pèp ayisyen te konnen yon nouvo drapo. Pèp ayisyen te lib. Yo pa t genyen pyès moun ki t ap kòmande yo pou fè yo pase mizè. M ta renmen jodi a pou l ta make yon jou pou ou, pou w ta soti anba opresyon ènmi an. Men pou w soti anba opresyon ènmi an, fòk ou gon volonte, fòk ou gon dezi, fòk ou pale avèk Mèt la pou w di, Jésus de Nazareth, aie pitié de moi. M swete ke sa w ap travèse nan moman sa a, pou w leve men w anlè, pou w di, Jésus, aie pitié de moi. Oh, alelouya! Bien-aimé dans le Seigneur, Dye wè w. Li konnen w. Sè Vèlane, Dye konnen sa w ap travèse. Dye wè, Dye wè soufrans ou. Sè Abaki, Dye wè soufrans ou. Frè Kobi, Dye wè soufrans fanmi an. M ta renmen jodi a pou l ta make yon dat trè espesyal. Dye wè soufrans sè Foufoun, Dye wè soufrans sè Dominik. Chak jou fòk li pran yon konprime. Chak moun ki sou ling nan, sa ki gen pèt de san, sa ki toujou di pou yo mete non yo nan kaye bakòp la, Dye wè sa n ap travèse, sè Anèt, Dye konnen sa w ap travèse e l gen yon plan pou ou, sè Anèt. Ou dwe kwè sa. Ou dwe kwè sa. Menm jan l te libere le pèp ayisyen anba lame fransèz la, li kapab di yon mo pou ou jounen jodi a. Li kapab di yon mo pou ou, sè Jislèn, Jil. Li kapab di yon mo pou ou, paske sè Gilèn, Jil, li kapab di yon mo pou ou, li kapab di yon mo pou pitit fi ou, li kapab di yon mo pou de pitit gason ou yo, li kapab. Mwen m kwè l ap di yon mo pou mwen. Mwen kwè l ap di yon mo pou pastè Salonik e m kwè, e m kwè ke tout ènmi k kanpe kont sèvitè sa a, e si yo pa repanti, bagay la parèt grav pou yo. Si yo pa repanti, bagay la parèt grav pou yo. Zanmi oditè, m ta renmen dat sa a li make yon bagay nan lavi w. Li make yon bagay nan lavi w. Mwen swete ke Bondye tounen rega l vè nou. Amèn. Wi, fon ti desann volim nan, fon ti desann volim nan oubyen ekate de radyo a. Zanmi oditè, silvouplè, silvouplè. Hello? Hello? Alo, bonswa. Wi, bonswa, mon frè. Ou kapab raple m non ou? Frè Mondésir depi Twavil 25. Frè Mondésir. Frè Mondésir, kòman nou ye, zanmi pa m? Wi, ou konnen se mwen m toujou branche radyo a, malgre dèfwa m pa ka pase, men m wè w pa genlè non m pa nan kay a, paske konn dwa ap salye lòt moun yo jis non m pa site. Bon, ou konnen, gen de lè ou pa gen tan al nan kaye a, se moun ki rele plis souvan yo, non sa yo ou vin abitye avèk yo, ou vin kenbe yo nan lespri w, frè Mondésir, e n swete ke ou pral rete nan lespri m kounye a, dakò? Non, pa gen pwoblèm, paske mwen, m son vrè, mwen fidèl oditè radyo a, paske kèlkeswa lè a, se ou vin branche, kèlkeswa lè epi a, menm si se pa emisyon pa w la, m toujou branche. Emisyon m renmen l anpil, sitou lè w ap fè emisyon mwen se son lòt bagay inikritikab. Enben, nou sanble pèdi kontak avèk frè Mondésir, nan di kote de Pravil. Ou la, frè Mondésir? Nou gen lòt zanmi oditè, n ap di l bonswa. Zanmi oditè, bonswa. Alo, bonswa. Wi, bonswa, ma sè. Bon, kijan w ye, pas? Enben, avèk Jezi, nou trè byen, wi. Wi. W ap koute m Boukan Richa. Ah, Boukan Richa. Nou salye tout, kòman non an rele? Non m rele Silvia. Silvia. Sè Silvia, mwen salye ou. M salye tout zanmi Boukan Richa yo. Wi, manman. Wi, ou mèt pale. M ap mande pou fè yon rekèt priyè pou mwen. Ba nou rekèt la. Wi, rekèt priyè pou, rekèt priyè pa m. Pou yon maladi k ap aji sou mwen. Ok. M ap mande pou ede m priye. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap ede w priye pou la gerizon. Dakò, sè Sylvia? Wi, priye pou tout la fanmi Oslen an. Ebyen, pa gen pwoblèm. Sè Sylvia, n ap. Pou Darline. Wi, pa gen pwoblèm. Deblokay. Ebyen, pa gen pwoblèm, sè Sylvia. N ap priye pou fanmi an. Dakò? Mèsi. Mèsi bokou. Nou salye tout zanmi Boukan Richard yo. E Pravil, zanmi Pravil yo. Nou gen lòt zanmi, n ap di l bonswa. Alo, bonswa, pastè. Alo, bonswa, mon frè. Kòman nou ye? Nou twò nou anfòm wi, gras a Dye. Ok, se sè? Sè Riche. Sè Riche. K ap koute w depi vilaj Pòl Dezi, Pravil. Sè Riche, e pa vre? Wi. Depi Pravil, ou kapab ba nou rekèt la, sè Riche? M ap mande w silvouplè priye pou nou, paske lespri nou pa poze. Ok. Eben, n ap priye pou ou, sè mwen, pou Letènèl fè lespri w poze, dakò? Amèn. Eben, Bondye konnen, konfye sou li. Amèn. Dakò. M salye tout zanmi Pravil yo. Nou gen lòt zanmi oditè, n ap di l bonswa. Zanmi oditè, bonswa. Pastè, m te kòmanse pale avè w, apèl la koupe. Wi, sè Julienne? Wi, se sè Julienne. Kòman nou ye, ma fille? Ak Jezi nou la n ap goumen wi. Enben, n ap tann mèt la. Nou la n ap batay paske ou konnen Bondye pa nou an li toujou prezan, li pa janm pa la. Amèn, amèn. Li toujou prezan pou nou. Amèn. Pèsekisyon an toujou la ap pèsekite m. Chak jou, se nan batay mwen ye. Men yon sèl bagay mwen mande Senyè a, kenbe m pi fò e mwen pou m kole sou Bondye m nan plis. Toutan sa ap anmède m, mwen se pèsekisyon ap anmède m, se kole l ap fè m kole plis sou Bondye pa m nan m kwè a. E m di tout moun k ap priye pou mwen, Bondye gen pou yo, pou Bondye beni tout moun k ap priye pou mwen yo. Paske m konnen batay mwen an li anpil e m gen anpil pitit Bondye k ap priye pou mwen, ke m mande pou Bondye beni yo, tout moun k ap priye pou mwen yo. Ke m konnen gras Bondye ap kouvri moun sa yo. E mwen menm m gen Satan, se pou l, se pou mechan an, se pou l wont. E mwen m mande Senyè a, se pou l fè yo vin a la repantans. Tout moun k ap pèsekite m, se pou yo vin a la repantans, pou yo temwanye e pou yo wè se Bondye m nan k Bondye. Bye bye pastè, bòn fèt jounen. Mèsi. Nou gen lòt zanmi oditè, n ap di l bonswa. Hello? Alo, bonswa. Wi, bonswa ma sœur. Non pa m se sè Chebania, m ap koute n depi Bwadòm 7. Chebania? Wi. Chebania, Bwadòm 7. Nou salye tout zanmi Bwadòm 7 yo. Poukisa pou n priye pou ou, sè Chebania? Wi, m ap mande nou ede m di Bondye mèsi pou Tetro Merna. Tetro Merna? Li te nan oksijèn. Ok, Tetro. Wi. Li te nan oksijèn, men Bondye fè li pran egzeyat. Ok. E kounye a li malad nan kè, li pral fè operasyon. M ap ede, m ap mande n pou n ede m priye pou li. Ok, pa gen pwoblèm. Li pral fè operasyon nan kè. Ok, pa gen pwoblèm. N ap lapriyè pou Dye fè operasyon an soti byen paske li te kòmanse e l ap fini. Ok, mèsi. E m ap mande nou yon rekèt priyè osi pou Ayiti. Ok. Pou Bondye debloke l. Pa gen pwoblèm, n ap lapriyè pou Ayiti. Bondye kòmanse. E li fè anpil bagay, wi. Li fè anpil bagay, sè. Eben, mèsi bokou, sè Chebania. Nou swete ke Bondye beni w e nou salye tout zanmi Bwadòm 7 yo. Nou gen lòt zanmi oditè. Mèsi. Dakò, sè m. Nou gen lòt zanmi oditè, n ap di l bonswa. Wi, alo, bonswa, pastè. Wi, bonswa, ma fille, ça va? Byen. Ou kapab raple m non an? Sè Marline. Sè? Marline. Sè Marline. Kòman w ye, Marline? Mwen anfòm, m ap koute w depi Babyenak 17. Babyenak? 17. Babyenak 17. Pa gen pwoblèm. Nou salye tout zanmi Babyenak 17 yo. Ki rekèt la, sè Marline? Rekèt la, m ap mande w pou ede m priye pou yon bebe. Paske mwen vle yon bebe. Ou bezwen yon bebe. Se Marline pa m nan? Padon? Èske se Marline pa m nan, Marline m konnen an? Non. Ah ben ok. M gen yon Marline tou ki bezwen yon bebe tou. Pa gen pwoblèm. N ap lapriyè pou Dye fè w gras. Dakò Marline? Dakò pastè. M swete ke ou trè pasyan e konfyan ke Dye ap ba w bebe a. Dakò? O non de Jezi. E mwen menm m konnen yon moun ki te gen aprè 12 an, Dye fè l kado on gason, on fi, de kou. E dènyèman, gen yon moun ki te rele, yon oditè lakwa ki te rele, aprè 21 an, Bondye fè moun sa fè on pitit. Dakò? Dakò, pastè. Dakò, pa janm pèdi espwa. Dakò. Nou gen lòt zanmi, n ap di l bonswa. Wi, bonswa pastè, apèl la te vrèman koupe, se pa Monbezi. Rekèt priyè pa m nan se, se pou bon, se priye pou mwen, se pou Bondye ban nou plis pasyans, fanmi pa m ak fanmi madanm mwen pou nou rete nan priye Bondye paske se la ki gen lavi. Enben pa gen pwoblèm. Mèsi frè Mondésir. N ap lapriyè pou ou, Bondye ba w plis pasyans, ni fanmi pa w, ni fanmi madanm ou. Dakò? Dakò, mèsi pastè. Mèsi bokou. Bondye beni w. Dakò. Dakò. Nou gen lòt zanmi, n ap di l bonswa. Zanmi oditè, bonswa. Hello, zanmi oditè. Alo, bonswa. Wi, bonswa, mon frè. Kòman nou ye, pastè? Enben, avèk Jezi, trè byen, wi. E pou ou? Nou anfòm, wi. Ok. Non pa m se frè Juvens. Frè Juvens? Juvens. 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 Oh, Ju, Ju, Ju. Wi. Juvens. Ki kote w ap koute nou, frè Juvens? Depi Gran Tilè. Gran Tilè. Nou salye tout zanmi Gran Tilè yo. Poukisa pou nou priye pou ou nan moman midi a, frè Juvens? Priye pou mwen, m ka ret lakay Bondye. Trè byen. Se yon bèl rekèt. Dakò? Ok. N ap lapriyè pou ou. M salye fanmi an, dakò? Mèsi. Dakò. Nou gen lòt zanmi oditè, n ap di l bonswa. Bonswa, pastè. Bonswa, ma fille. Ou kapab raple m non an? Non pa m se sè Madeline. Sè Madeline? Madeline, m te rele avantyè deja. Redi m, m manke tande. Sè Madeline. Mat, Macline. Matliz, m ap koute w depi ènmi. Ok, Matliz. Wi, m ap mande w mete non m nan kaye bakòp la paske m gen anpil pwoblèm. Ok. E fèt priyè m nan priyè deblokay. Deblokay. Pa gen pwoblèm, n ap lapriyè pou ou. Paske lespri m ap boulvèse anpil. M tèlman boulvèse, m pa ka dòmi, m tèlman m gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. N ap lapriyè pou Bondye kapab. Ou di m se Matliz. Matliz Pierre. Ok, pa gen pwoblèm. N ap lapriyè pou sè Matliz. Ou bezwen fè Bondye konfyans. E m salye tout zanmi Henry yo. Dakò? Dakò, m salye osi. Mèsi bokou. Nou gen lòt zanmi, n ap di l bonswa. Zanmi oditè, bonswa. Wi, fon ti diminye volim nan epi pou kapab byen pase. Hello? Alo, bonswa. Wi, bonswa ma sè. Ou kapab raple m non an? Sè Rodney, m ap koute w depi Plezans. Sè Rodney, depi Plezans. Franswa. Nou salye tout zanmi Plezans yo. Sa fè n plezi paske jodi a ankò gon zanmi Plezans ki rantre lakay nou. Wi. Mwen se yon nouvo konvèti, m ap mande nou pou ede m nan lapriyè pou Bondye kenbe m nan lapriyè epi Bondye desann plis onksyon, plis gras pou m rete nan levanjil. Enben, pa gen pwoblèm sè Rodney, m kontan dèske ou vin lakay sa. E lakay sa se la k gen sekirite. Tande sè Rodney. Menm si w jwenn pwoblèm, menm si w jwenn pèsekisyon, rete la, dakò? Wi. Mèsi bokou, se yon plezi. Nou gen lòt zanmi, n ap di l bonswa. Zanmi oditè, ann ale, lè a prèske rive, m ap pran omwen 2 oditè ankò. Hello, Alo, bonswa. Wi, bonswa ma fille. Ou se yonn nan 2 an, ou kapab raple m non an? Non pa m se sè Saniz. Sè Saniz? Wi. Saniz. Ki kote w ap koute nou sè Saniz? Enri. Enri. Nou salye tout zanmi Enri yo. Poukisa pou nou priye pou ou jodi a sè Saniz? Bon, mwen se yon moun ki te konvèti, mwen te chite legliz, e mwen reprann plas mwen, m ap mande w pou w ka ede m priye pou m toujou rete nan prezans Bondye. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Nou swete ke erè sa a, erè sa ou te fè a, pou pa fè l ankò, dakò? Ah, men ok, mèsi. Mèsi. Bondye beni w. Mèsi ou menm tou. Dakò. Nou gen lòt zanmi oditè, n ap di l bonswa. Zanmi oditè, bonswa. Lè a fini. Zanmi oditè? Wi, elo zanmi oditè? Bon, on dènye chans. Elo zanmi oditè? Bon, ou pèdi l wi zanmi oditè. Ah, li la. Elo zanmi oditè? Alo? Wi, bonswa. Bonswa. Ou kapab raple m non an? Wi, se Nabila. Sè? Nabila. Oh, wi, wi. M manke tande w wi, zanmi m. Nabila. Nadine? Navilia. Oh, Navilia. Wi. Sè Navilia, ki kote w ap koute nou? Bigo. Bigo? Bigo. Bigo. Nou salye tout zanmi Bigo yo. Poukisa pou nou priye pou ou nan moman midi a, sè Navilia? Pou sante, sante, Rekèt la pa byen pase non. Rekèt la pa byen pase. Non, m pa ka sante pou travay, chak lè pou m travay, m pa ka rete, m gen pwoblèm. Chak fwa ou nan travay ou pa kapab rete. Wi, m pa ka rete, se tanzantan m malad, m malad de tanzantan. Si m nan kò m pa bon menm, si m kite travay la, m pa ka travay. Enben, pa gen pwoblèm, m ap lapriyè pou ou, pou Bondye batay avèk vye fòs sa a k ap batay avèk ou lè w nan travay ou pa ka rete nan travay la. Enben, mèsi bokou, sè Navilia, m kontan tande rekèt la e n ap kontinye yon lòt lè, dakò? Bondye beni w. Zanmi oditè, lè a rive kote pou n al lapriyè. M konnen moman sa a genyen anpil moun ki vrèman oprese paske ènmi an soti pou fini avèk yo, pou fè yo pè, pou fè yo vire do bay Bondye. Men chak moun ki gen posibilite pou ap tande m la, kèlkeswa sa w ap andire, rete lakay Bondye. Kèlkeswa sa w ap travèse, rete lakay Bondye, paske se lakay Bondye ki gen lapè, se lakay Bondye ki gen lajwa, se lakay Bondye ki gen tout bagay ann abondans. E, ann nou pran yon ti tan nan moman sa a pou nou ka al pale avèk Mèt la. Se vre gen anpil moun ki rele, ki bay rekèt yo. Men ou konnen, si ou pa ann amoni avèk Bondye, rekèt m ap fè la, priyè m ap fè pou ou la a, li p ap itil ou anyen. Dabò, se pou ou genyen yon bon relasyon avèk Bondye, epi lòske nou priye ansanm, epi gras la ap desann, epi tout fòs, tout espri mechan, yo pral kouri lwen de nou. Fèmen zye w zanmi m, m pa konn nan ki pozisyon ke w ye. M p ap mande madan Iv pou l fèmen men l, pou l fèmen zye l, paske si yon moun vin achte, fòk li fè fich la, e fòk li kapab bay sèvis. Men ou mèt fè tout sa w ap fè, men ouvri kè w. Di lòt medam ki bò kote w yo pou yo ouvri kè yo pou nou kapab al lapriyè ansanm. Dye fò e gran, Dye de bonte, Dye de konpasyon, Dye lè l pale a, Pa gen moun ki kapab kontrekare sa l di. Alelouya, sa l di avèk bouch li, men l ap akonpli l. Papa, m vin koube devan w pou m mande w padon. M santi mwen fè anpil bagay ki mal devan w. E si m pa jwenn padon, Pè, tout sa n ap di la yo, se chobiz. Men si ou padone nou, menm lè nou ouvri bouch nou pou yon moun, ebyen moun nan ap santi li gon touche o Dye ki fè li. Menm jan madanm nan te vini avèk yon kè, li te bezwen yon bagay nan men Jezi. Epi li te di nan kè l sèlman, si m touche l sèlman, epi m ap geri. Alelouya! Li pa t di Jezi è pitye de mwen, men li te poze yon aksyon. Zanmi oditè, pandan nou pral rele l la, m ta renmen chak moun ki la pou nou depouye nou. depouye nou. E lòske ou depouye w, mwen m depouye m, lè nou rele Letènèl, Letènèl ap aji. Pè Etènèl dèzame, ou menm ki Bondye, ou menm ki Mèt dè mèt. Moman sa a, mwen remèt mon frère, Mondésir, ki du côté de Pravil. Senyè, li mande w yon bagay, pasyans. M pa konnen kisa l ap travèse. M pa konnen nan ki wout li ye nan chemen an. Men li mande w, Papa Bondye, pou ba l pasyans. Ni fanmi pa l, ni fanmi madanm ni, pou ba yo pasyans nan sa y ap andire a, pou yo kapab travèse l. Papa, si yo pa gen pasyans, y ap bay vag, y ap bay legen, e finalman, yo p ap kapab triyonfe. Tanpri, Senyè, mwen leve fanmi frè Mondésir ba ou e m mande w, notre Dieu, fè wout pou yo, paske ou se Bondye yo. Senyè, m remèt lasè Sylvia Boukan Richard. O Dye, li malad, li bezwen lagerizon. Papa, lòske yon moun malad, li swaf gerizon. Sandout li ale nan pil lopital, li fè anpil egzamen, on bal pa pati. Men Senyè, nan moman sa a, mwen mande w, notre Dieu, pou touche kè li. Alelouya, gloire à Dieu. M mande w nan moman sa a pou al vizite la sè Sylvia, pou vizite tout fanmi an. Senyè, ou konnen sa y ap travèse e m reklame gerizon e m reklame gras pou fanmi sa a, paske ou menm ou se Bondye. Senyè, m remèt la sè Richer depi Pravil. Li ta renmen notre Dieu pou ba l on lespri poze. Wi Senyè, li ta renmen pou ba l on lespri poze, paske lespri l boulvèse, lespri l ap palpite, notre Dieu. Senyè, o, lòske lespri l pa stab, Papa, li ka komèt nenpòt betiz. Li ka fè egzakteman sa lespri l di l fè. Epoutan, gen kèk bagay lespri l ap di l fè ki pa an relasyon avèk volonte w, Papa. Senyè, tounen rega w vè sè Riche e an retou, n a ba w glwa. Papa, m priye pou la sè Julienne du côté de Lestè. Chak swa notre Dieu li nan gwo konba, men m di w mèsi Pè, paske si ou pa t avè l notre Dieu, li pa t ap jwenn frap sa yo, li pa t ap jwenn atak sa yo Papa Bondye, se paske Satan le dyab wè sè Julienne ba l do, ebyen l ap wè kòman li kapab genyen l, ebyen sè Julienne di li regrèt sa. Sè Julienne di li regrèt sa, e pa konfyans sè Julienne ban mwen, li fè m di tou, Satan, mwen regrèt sa pou ou, paske sè Julienne deside pou l avanse vè lakwa. Papa, men l nan men w, men doulè yo, l ap tann se ou menm k ap aji pou li e an retou n ap ba w glwa. Papa, m remèt la sè Chebania nan men w, notre Dieu k ap ba w remèsiman pou le pti Tetro. Mèsi Pè, paske li te nan oksijèn, Pè Etènèl dèzame, ou retire l nan oksijèn, li respire trè byen nan moman an, men li gen yon lòt pwoblèm. Li gen operasyon pou l al fè trè byento. Papa, li gen operasyon pou l al fè trè byento. Senyè, mwen konnen se ou ki medsen dè medsen, se ou ki medsen dè medsen, se ou ki le pli gran chirijyen ki egziste. O, Papa, men l nan men w. Tanpri, Senyè, fè Tetro gras. Fè notre Dieu Chebania gras, fè fanmi sa a an jeneral gras, fè papa l, fè manman l, fè l gras, fè tout fanmi an gras notre Dieu. Menm jan la sè Chebania, o Dieu ap di, ap di w mèsi, Senyè li remèt Ayiti nan men w. Jodi a se vre, kote nou ta dwe gen yon refleksyon pwofond pou n ap panse de peyi, men notre Dieu kòmsi peyi sa a li pa gen moun k ap viv ladan l, tout moun pran de pye yo, yo kwaze, yo kwaze de bra yo notre Dieu, kòmsi tout bagay ap prale byen. Seigneur, aidez les leaders évangéliques, les pasteurs, les madames pasteurs, les diacres, les moniteurs, les maestros, aidez notre Dieu pou yo mete tèt yo ansanm, pou yo rele pitye pou Ayiti. Seigneur, phénomène banditisme la, notre Dieu, li devlope fò, phénomène kriminalite a, li devlope fò. Men n ap mande w, Papa Bondye, pitye pou Ayiti. Seyè, nou remèt la sè Marline. O, nou remèt li nan men w. Tanpri, Senyè. Tanpri, Senyè. Men sèvant sa nan men w, Papa, li bezwen yon bebe. Senyè, fè l gras. Gen anpil moun ou fè gras deja. Ou te fè sè Alexis Anasse gras aprè 12 an. Ou te fè sè ki te rele, ki te rele mèkredi pase a aprè 21 an. Sa montre ke w fidèl. M konn youn ou te ba li l aprè 6 an, sa montre ke w fidèl. Papa m pa konnen konbyen ane sè Marline ap tann, men m mande w notre Dieu pale pou li. Senyè, sè Vèlane, ou konnen li prèske gen anviwon 12 an depi l ap tann, m mande w pale pou li, m mande w pale pou sè Timo, m mande w pale pou sè Gline notre Dieu, pale notre Dieu pou sè Elson, Père éternel des armées, pale pou sè Koby notre Dieu, pale notre Dieu pou sè Frantz notre Dieu, pale pou sè Edmond, Père éternel des armées, paske ou menm ou se Bondye fidèl, pale pou la sè Elson, ou konn pale Senyè, Papa, ou se Bondye ki konn aji a. Seigneur, notre frère Juvens, Grand Îlet, li mande w notre Dieu pou w fè l toujou rete lakay ou. Papa, se sa ou di dans le psaume 23, lakay ou genyen vè patiraj, fè l reyalize ke vè patiraj, lakay ou gen dlo fre k ap koule. Tanpri, bon Papa, tanpri, le Mèt dè Mèt, tanpri, le Dieu des dieux, tanpri, le Seigneur des seigneurs, chak moun ki nan sitiyasyon difisil, notre Dieu, lonje men ba yo. Seigneur, notre frère Mathias, du côté de la croix, ki bezwen yon sante espirityèl, ki bezwen sante fizik, Papa, mwen lage l ba ou, Papa. Notre frère Rigenson, du côté d'Ossous, notre Dieu, mande w al vizite l nan moman sa a, paske ou menm ou se Bondye. Papa, nou remèt la sè Matliz, du côté de Henry, li bloke. Papa, li bloke, li pa konnen kisa pou l fè. Li pa konnen kisa pou l, ni si pou l monte, ni si pou l desann, Papa. Tanpri, Senyè, ou menm antanke Bondye, ou menm antanke Mèt notre Dieu, mwen leve men m devan w, notre Dieu, pou la sè Matliz. Debloke l, Pè. Debloke l. Nan sa l ye a, se ou menm sèl ki kapab debloke l. E si ou pa ta debloke l, Pè Etènèl, enben, li deja peri. O, alelouya! Pa kite l peri, Senyè. Gen pitye pou li. Senyè, m remèt la sè Rodney depi Plaisance du Nord. Tanpri, Papa, li se yon nouvo konvèti. O notre Dieu! Tanpri, Papa, men l nan men w. Men l nan men w, notre Dieu, kenbe l. O, kenbe l, Pè Etènèl, kenbe l, Papa Bondye, kenbe l. Ba l fòs, ba l kouraj, ba l detèminasyon pou l avanse pi prè de ou, Papa. Ka chak fwa n ap avanse pi prè de ou, enben, n ap pli ke venkè. O, beni swa Letènèl. Men l nan men w, Papa, men sè Rodney, ou konnen kisa l bezwen. Ba li fòs, ba li kouraj pou l rete la. Senyè, la sè Saniz, di kote d'Henry, men l nan men w, Papa. Tanpri, Senyè, o Pè Etènèl, li vle rete lakay ou, Papa. Li vle rete lakay ou, Pè Etènèl. M konnen, depi nou pran desizyon pou nou rete lakay ou, Papa Bondye, tout plim sou do ènmi an monte, Senyè. Li vle pou nou komèt betiz. Li vle pou nou fè bagay ke ou menm ou pa dakò. Men tanpri, Senyè, kenbe la sè Saniz pou nou, Papa. Ba li fòs, ba li siksè pou l rete la. Senyè, antre l anndan kay la, epi fèmen pòt la, notre Dieu. Fè l pa gen aksè adeyò. Fè l pa gen aksè adeyò e fè l santi li alèz anndan. Senyè, la sè Navilia, du côté de Bigot, Pè, li gon fòs k ap travay kont li. Li gon pwisans k ap domine l papa Bondye. Li gon fòs ki vle fè l restavèk notre Dieu. Li gon fòs ki vle pou l pa kapab itil tèt li papa. Chak fwa li nan travay, eben fòs sa akapare l, li pa kapab rete nan travay la. Senyè, mwen pwononse sou lavi l o non de Jezi e m mete tout fòs sa yo deyò avèk fraka, m mete tout fòs sa yo deyò e m krabinen yo o non de Jezi. Ou ba nou otorite, m pase pye m sou yo pa lafwa. O alelouya papa men nou remèt la sè Navilia libere l paske ou menm ou se Bondye. Papa la sè Ano bèl nan men w Pè etènèl, la sè Orilio, la sè Espagne, la sè Marlène notre Dieu, la sè Nephtalie papa men yo nan men w papa tanpri Senyè tout fanmi sa nèt men yo nan men w papa paske ou menm ou se Bondye papa mèsi pou la sè Gras Pè etènèl mèsi pou la sè Gras papa Bondye paske ou fè l gras papa Bondye Senyè ènmi an ap fofile l toujou ènmi an ap fofile l toujou papa si gen espas vid ki anndan l bloke yo papa bloke yo bloke yo. Oh pou pèsòn pa jwenn kote pou yo vin twouble pitit fi w la papa nou remèt tout moun deklen yo ba ou oh Dieu la soeur Milande sa fè lontan nou pa tande l m pa konnen èske se pwoblèm telefòn oubyen se pwoblèm radyo men l nan men w papa aji pou li papa nou remèt notre frère Bolivar Saint-Fort ki toujou Oh devan radyo sa pou ap tande Senyè jete gras ou lakay frè Bolivar jete gras ou lakay li jete gras ou lakay li notre Dieu sou fanmi an an jeneral notre Dieu ede yo pou yo rete pi prè de ou menm Senyè fè mirak pou fanmi an papa mèsi pou la sè Melio mari li de pitit yo notre Dieu legliz kote ou ba yo dirije papa tounen rega w vè yo papa oh notre frè Zamor bèl lanmò notre Dieu mèsi. Oh Dieu pou kote ou soti avèk sèvitè sa mèsi pou kote ou soti avèk sèvitè sa papa Bondye mèsi pou tout kòlèg li yo ki nan SBCC papa Senyè m priye pou pastè Elrick notre Dieu pou madanm ni notre Dieu mande w devèse gras sou fanmi sa devèse gras sou li notre Dieu mèsi pou Nephtalie kap fete yon nouvo prentan mèsi notre Dieu oh Senyè notre Dieu. O Pè Etènèl dèzame, pou Naomie egalman, k ap fete yon nouvo prentan, Papa. Mwen di w mèsi pou la sè Wisler Noël, notre Dieu. Se gras a ou, Papa. Se gras a ou, wi, Papa. Se gras a ou, Papa. Lè sa fèt konsa, notre Dieu, tout moun reyalize se ou menm ki Bondye, wi. Men mechan an reyalize se ou menm ki Bondye. Papa, mèsi pou chak fanmi, fanmi Pastè Salonique, notre Dieu, fanmi Doktè Daniel, notre Dieu, Papa. Senyè, mwen remèt Madan Lavwa nan men w, Papa. Mwen remèt manman nan men w. Mwen remèt Madan Alice nan men w, notre Dieu. Mwen remèt Lèlèn nan men w, Pè etènèl. Kounye a, Papa Bondye, atake pou li, atake pou li, Pè, atake pou li, Dieu sen, atake pou li, Dieu fidèl, atake pou li, Dieu reyèl, paske nan ou menm gen lavi, nan ou menm gen viktwa, nan ou menm gen pwisans, nan ou menm gen otorite alenfini. Papa, tout fòs k ap domine sèvant sa a, tout fòs k ap domine sèvant sa a, nou reklame dife o non de Jezi, paske ou menm ou se Bondye. Pè, mwen priye pou frè Blanc Narcisse, Pè etènèl dèzame, m priye pou sè Alinò Noël, men yo nan men w, Papa, tanpri Senyè, chak moun ki nan sitiyasyon difisil, Papa, frè Koby, madanm ni, notre Dieu, pale, pale pou pastè Ezekyèl nan moman sa a, pale pou Ezekyèl Lestè, notre Dieu, pale, notre Dieu, paske nan ou menm gen lavi. Senyè, men pastè Dedèl nan men w, Papa. O, men ministè ke w konfye l, o, nan zòn sa a, Belanje, Senyè. O, Papa, chak kolaboratè, kolaboratris k ap travay avè l, beni yo, Pè etènèl. Touche madanm ni, Pè etènèl. Touche madanm ni, Papa Bondye. Mèsi pou entèvansyon sa yo. Ou fè l gras, Papa Bondye. Ou fè l gras, notre Dieu. Ou fè l gras, Papa. Ou fè l gras, Pè etènèl dèzame. Mwen priye pou Madam Alèn Sen Lwi, Papa. O, mande w, notre Dieu. Men mari li, notre Dieu, men aktivite ke w ba yo pou yo jwenn le pen, Papa. Chak moun ki nan biznis sa avèk yo, notre Dieu, beni yo. Kèlkeswa Kote biznis la ye, notre Dieu, beni yo, beni yo paske ou menm ou se Bondye. Mwen mèt lafanmi Sen Lwi a nan men w Papa Bondye. Senyè, men Jean Gaby, mwen pote w plent tout fòs k ap batay kont jèn gason sa a, tout fòs k ap batay kont jèn gason sa a, e nou reklame libète. Senyè, mèsi pou madan Kato, Papa Bondye, ki la toujou. Mèsi pou dlo sa a w ap cheche nan je l, paske ou menm ou se Bondye. Mwen remèt madan Ti Nounoun, tout pitit li yo, notre Dieu, e m mande w fè yo gras, paske ou menm ou se Bondye. Senyè, dirije lavi Pastè Lucma, notre Dieu, men le sèvitè Luckner kote li ye a, kache l anba zèl ou Papa Bondye, madanm ni, 3 timoun yo notre Dieu, beni yo Pè etènèl, beni yo notre Dieu Papa, di yon mo pou la sè Anne Rose Papa Bondye, m ta renmen w ouvri zye sè Anne Rose Papa Bondye, ba l plis lafwa notre Dieu, oh Pè, la sè Ronald Evariste Papa Bondye, tanpri Senyè, pale pou yo, pale pou yo Papa Bondye, pale pou fanmi sa a, pale pou fanmi sa a, pale pou manman l notre Dieu, pale pou mari l, pale pou sè l, frè l yo notre Dieu, pale Papa Bondye, paske se ou menm ki gen pouvwa, se ou ki gen pwisans, se ou ki gen otorite. Pale pou la sè Berlide notre Dieu, pale pou manman n notre Dieu, pale, pale Senyè, paske ou menm ou se Bondye. Mwen remèt Roseline Pascal nan men w notre Dieu ki gen pwojè pou yo marye Pè etènèl. Mwen remèt Wisline, oh Dieu, nan men w Papa Bondye, oh Marily Julcé, Pè etènèl, beni yo notre Dieu. Mwen remèt pastè Wilfrid nan men w Papa Bondye. Tanpri Senyè, tanpri Senyè, tanpri Senyè, men frè Renan nan men w notre Dieu, oh frè Eugène, Pè etènèl, sè Eliana, men yo tout nan men w notre Dieu, chak jèn gason, chak jèn fi ki legliz la Papa Bondye, mwen mande w pou touche yo avèk men beni w Papa. Mwen remèt Gladina nan men w nan minit sa notre Dieu, beni Gladina, beni madan Aimé notre Dieu, beni Aimé, beni oh Dieu frè Enock, madanm ni timoun yo a Bondye, mwen konnen se ou ki mèt lavi a, ou pa gen anyen ke ou menm ou pa kapab fè, lè w pale Papa tout latè koube. Senyè men Oriente, ou konnen plan ke l genyen, fè rèv li yo reyalize notre Dieu, e m di w mèsi Papa. Mèsi anpil pou sè Dominique, mèsi anpil pou sè Dominique, sè Foufoune notre Dieu, mèsi notre Dieu pou tout fanmi Adolphe la notre Dieu, la famille Etienne, la famille Louis notre Dieu, la famille Charles, la famille Pierre, nou remèt tout fanmi Lacroix nan men w, la famille Louis-Mar, nou remèt yo tout nan men w Pè etènèl dèzame, vizite yo notre Dieu, fanmi Bassin yo, fanmi Ti Dedin yo, fanmi Gran Bera yo Papa Bondye, fanmi Pilate yo notre Dieu, fanmi Plaisance du Nord yo notre Dieu, men yo tout nan men w, fanmi Lagonav yo, fanmi Tènèv yo notre Dieu, men yo tout nan men w notre Dieu Papa, oh frè Sade manman notre Dieu, frè Liménès Pè etènèl, men yo tout nan men w, pastè Simon Romain notre Dieu, men yo tout nan men w notre Dieu Papa, tanpri Senyè, frè Ecclésias madanm ni notre Dieu, men de pitit ke w fè l kado notre Dieu Papa, tout la famille konpè a, men yo nan men w notre Dieu, mwen remèt madam Sauveur nan men w notre Dieu, men Watson notre Dieu, la guérison, la guérison, et ede Watson à prendre la décision ki konfòm avèk volonte w, men James nan men w, madam James, Pè etènèl dèzame, oh Papa Bondye Senyè. Oh Senyè, madam Richemond, mwen remèt li nan men w Papa, m ap tann sa w pral fè pou madanm sa. Oh, nou prèt pou n ba w glwa Senyè, nou prèt pou n ba w glwa notre Dieu, tanpri Papa, se ou k Bondye, se ou k mèt Senyè, ou pa gen anyen ke ou menm ou pa kapab fè. Mwen remèt sè Mérialise nan men w notre Dieu, mwen remèt etid la aswè a Senyè notre Dieu, avèk pastè Salonique notre Dieu, m mande w pou aji pou li Papa Bondye, aji pou li notre Dieu, enspire l pandan l ap prepare etid sa, enspire l pandan l ap prepare etid sa, enspire l, enspire l, enspire l, enspire l, menm bagay ki pa t ap monte nan lespri l, men fè l relate yo Papa, paske ou menm ou se Bondye. Senyè, mwen leve men m byen wo pou la sè Annette notre Dieu, mwen leve men m byen wo pou la sè Annette notre Dieu, tanpri Papa, debloke sè Annette nan sitiyasyon l ye a, men de sè l yo Papa Bondye, fanmi Lemè sa a, mwen lage yo nan men w Papa Bondye, fè entèvansyon pou yo Papa Bondye, men zanmi de baryè yo, zanmi de poto yo notre Dieu, la sè Blasman notre Dieu, la sè Rodeline notre Dieu Papa, la sè Jodeline, men yo tout nan men w, ou konnen sa y ap travèse Papa Bondye, le frè Sen Toma, m prezante l ba ou Papa Bondye, oh pastè Sen Siryen Jean Baptiste, mwen remèt li ba ou Papa Bondye, oh dyak Matelier Pè Etènèl, dyak Marc Edouard Saint-Val Papa, la famille Saint-Pierre, la famille César, tout fanmi sa yo, mwen lage yo ba ou Papa, pastè Jean Benito, pastè Justin Delphin, mesye madam Sebien Delphin, mwen lage yo ba ou Papa Bondye, e m mande w pou fè entèvansyon Papa. Senyè, oh Mika Prophète, timoun li yo Papa Bondye gade yo, pwoteje yo, sekirize yo notre Dieu. Oh, beni yo, notre Dieu, beni yo, beni yo, beni yo. Legliz Marmelade la, beni yo. Legliz Mòn Blan, beni yo. Legliz nan centre-ville la, notre Dieu, Pastè Jackson, Pastè Elric, notre Dieu, Pastè Casséus, Père éternel des armées, Pastè Monexan, Rosemond François, notre Dieu, Mesye, Madam Rosemond Jean, tanpri, Papa, Senyè, ou se Bondye fidèl, ou se Bondye fidèl, Papa Bondye, ou se Bondye fidèl, Mesye, Madam Rosemond Jean, Papa, men yo nan men w, Papa. Senyè, men lavi pa m nan men w. Men Betsaliel, mon garçon, notre Dieu, oryante l. Oh, alelouya, gloire à Dieu. Oh, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel, paske w se Bondye nou. Men peyi Dayiti, Papa, men peyi Dayiti, Papa Bondye, men Matisan, notre Dieu, men Kwadèboukè, Pè étènèl dèzame. Oh, men Site Solèy, Pè étènèl dèzame, men Gravin, Papa Bondye, men zòn cho yo, Papa Bondye, men Dèlma 2, Papa Bondye, tanpri Senyè, e chak zòn sa yo, yo gon otorite, yo gon chèf k ap dirije yo, Papa Bondye. Senyè, pale pou peyi sa a, pale pou peyi sa a, pale pou peyi sa a, Senyè. Notre Dieu, n ap tann lapui pou moun yo jwenn pou yo fè jaden. Se pa lapui ki pou inonde yo, se pa lapui depi l tonbe pou fè moun ale nan lamè, notre Dieu, moun mouri. Men Senyè, fè Ayiti gras paske ou menm ou se Bondye. Nou remèt kominote entènasyonal la, oh Dieu, nou remèt yo nan men w, Papa. Tanpri Senyè, notre frère Brian Sevit, mwen prezante l devan w, Paul Green e tout lòt yo, notre Dieu, Patrick, mwen prezante yo ba ou, Papa Bondye, e n mande w fè entèvansyon pou yo. Ankò, Papa, men pitit gason w Salonique, men l nan men w. Beni Esli pou nou nan minit sa a. Beni Esli pou nou nan minit sa a. Beni Esli pou nou nan minit sa a. Paske w se Bondye. Senyè, men Madan Jan nan men w. Frè Aimé, tout moun ki kontribye pou legliz Dedwin nan, Papa, mete, mete bagay sou chemen yo. Ba yo viktwa nan tout sa y ap fè. Senyè, men mwen menm, ma femme, mwen lage nou nan men w. Mwen espere w ap fè plis ke sa nou mande w. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Amèn. Alelouya. Zanmi oditè, nou swete ke Bondye pote yon libète espirityèl pou ou. M swete ke l pote yon libète espirityèl pou ou. Men èske w vle libète espirityèl sa a? Wi. Zanmi oditè, nan tèks nou sot li a, le Psaume 91, depi w gen libète espirityèl sa a, pa gen fòs ki ka kanpe devan w, pa gen ame ki ka kanpe devan w, paske Letènèl li menm li deja prèt pou l vin delivre w. M swete ke ou menm ki gen yon dlo nan zye w nan minit sa a, ke Dye tounen regal vè w.